Responsab Fondasyon Alba, Albinos Haiti, nan tèt kole ak lopital Bernard Meuze, louvri pòt klinik yo pandan 2 jou pou fè konsiltasyon po ak je gratis pou moun ki albinos yo. Yo te itilize tout mwayen kominikasyon pou gaye nouvèl la. Se yon dam ki rele Marie Ange ki te envite m la. Li vini la paske l se albinos tou. Li di m konsa ke li vin la e lopital la trè enpòtan e l ede albinos yo tou. Mwen vin la pou m vin pran chans pa m nan. Nan sal sa a, medsen ameriken kou ayisyen mete tèt yo ansanm pou poze moun albinos yo tout kalte kesyon k ap ede yo konprann pwoblèm sante yo genyen epi ba yo konsèy. Konsèy yo t ap ban mwen, yo t ap di m kijan pou m pwoteje tèt mwen, kijan pou m bagay avèk po m, zye m. Epi tou yo di m pou m fè atansyon avèk solèy la, paske solèy la pa bon pou mwen, paske m manke melanin. Epi tou yo t ap mande m enfòmasyon sou zye m, sou po m, e yo esplike m kijan yo pral ede m. Nan sal sa menm, se la medsen yo dezabiye moun albinos yo pou egzamine po yo. Moun sa yo ke nou wè yo, nou wè yo jodi an, nou pa, si mesaj lan pa byen pase, se moun k ap tounen 2, 3 mwa aprè, avèk dot lezyon, paske y ap toujou ekspoze o solèy, y ap toujou bezwen de swivi de tanzantan pou nou ka detekte dot lezyon sou po yo ki ka kansè. 50 pousan moun albinos ki reponn ak apèl Fondasyon Alba a sòti nan depatman Lwès la. Nan mwens pase 20 èdtan, dèmatològ yo egzamine po epi fè trètman pou plis pase 50 moun albinos. Tankou po m, gon sòt de krèm yo pral ban mwen, epi genlè gen sòt lòt de bagay tou yo pral ede m kòmsi pou yo ede m retire tach nwa yo. Epi pou zye m tou yo di kòmsi pati k ap vire a, yo pa di yo ka fè l bon egzakteman, men kòmsi yo ka ede w epi yo ap ede w pran de prekosyon tou ki pou ede w nan yon pozisyon. Paske yo di ankò, tout sa moun nwa yo ka fè, ou menm tou albinos la w ka fè l, men gen de prekosyon avèk solèy la, se ou k pou pran. M pa t panse ke n te ka jwenn tout moun sa yo. Paske nan pifò moun nou wè yo, se Pòtoprens yo sòti. Ok? E nou wè plis ke 50 moun ki sot Pòtoprens. Donk mwen panse ke si nou t ap fè yon bagay ki te yon aktivite ki t ap pi laj, nou t ap jwenn bokou plis de moun e 2 jou pa t ap janm sifi pou nou wè tout moun sa yo. Konsa tou, gen 22 moun albinos ki te soti jouk Gonayiv. Mwen vini avèk yon ventèn de moun. Pou m te rasanble moun sa yo, mwen te oblije ale de mezon an mezon. M te deplase an pèsòn pou m te chèche tout albinos ki nan vil la. Swen sa yo jwenn nan se vreman waw, se yon bagay yo t ap tann depi la bèl lurèt e jounen jodi a yo jwenn li. Mwen dekouvri yon kontantman enòm lakay chak grenn ladan ki konsilte jodi a. Ou konprann, paske pa gen dèmatològ o Gonayiv, e sa rele doktè po a, yo vin jwenn li la gratis ti cheri. Se yon kontantman enòm k ap degaje anndan yo. Nou sipoze kontinye l paske nou pa, nou m pa panse ke nou touche sifizaman de moun o kou de mobilizasyon sa. Se kounye a n reyalize l paske nan Pòtoprens pou nou jwenn plis ke 50 albinos konsa nan yon ti laps de tan ki osi kour, se si ke nou te sipoze jwenn plis. Lè ke ou pa gen mwayen pou w achte krèm, lè ou pa gen mwayen pou w al ka doktè zye, evidaman, kisa ou pral fè? E la, sa ap deteryore, e sa ap vin pi mal. E m kwè ke se yon enpòtans kote ke lè nou lanse sansibilizasyon sa a, ke tout moun pran konsyans, ke vrèman pran konsyans ke se enpòtan, gen anpil moun nan sosyete a tou ki gen, ki bezwen rega yo e ki bezwen soutyen yo. Paske Ayiti, tout moun ki ladan l gen dwa, oke, de sante, edikasyon, e sa se yon pwen ki enperatif pou nou avanse pou peyi a. Paske se de sitwayen ki pral sèvi peyi a tou. Apre chak konsiltasyon, moun albinos yo resevwa vitamin, krèm po pou pwoteje tèt yo.